Tout sa m ap fè, fò m montre nou. Nou sonje m te di nou, sa se empaquetadura de culata completa e comprado. M te di nou sa, motè sa m ap fè la, men pyès yo. Se eksperyans pa m. Bèf pou wa, savann pou wa, mwen menm m pral monte l la. Kounye a sa m pral fè la, se sa nou rele tèt silenn nan, m pral ame l la. Li te dezame, yo te retire tout bagay ladan l pou yo t al rektifye l. M pral rektifye l la, m pral mete tout bagay ladan l nèt. Èske w konprann? Pou m wè mwen menm, si m pa ka edike tèt mwen, si m pa ka monte sa m demonte, jan blan te voye l la. Men, wè li? Men, si nou panse, wè li? Sa vle di, pa gen blòf. Kou m fin moute motè a, m fin fè tout bagay nèt, m fin sanble motè m, epi m ap pati l, epi m ap ba nou videyo men motè a k ap mache. Tchaw! Se ak sa m pral kalibre valv la. Yo rele sa yo hoja de válvulas. Li gen mezi, tout mezi yo nèt ou pral kalibre a. Admisión y escape. Ou konprann? E jan nou wè a la, si nou bezwen pwodui sa yo tou, nou mèt kontakte nou e prive nou sou paj lan e ke n ap voye pwodui sa yo ba ou kèlkeswa kote ou ye nan Chili. Depi ou fin sèvi a pwodui sa yo, ou ta twouve ke ou pa santi l efikas, n ap tounen lajan w bak ba ou. Ou konnen w ap mete ti silikòn sa, silikòn haute température. Sa vle di li mèt cho la pa gen pwoblèm. Kounye a la, men pati sa, ou konnen konn gen lwil tou. La e dlo k vini pou refwadi, la e lwil ki pou librifye e pye distribitè a. Ou konprann? Kote li pral vire la, ou konprann, la pou lwil ap antre epi l ap pou l ap vire. Ou konprann sa m di nou la? Sa vle di se yon bagay ki senp li ye. Men, si w pa konnen li, li konplike. Se jan w wè m di w lan la a, n ap fè eksperyans san travay. Tout sa n demonte, fò n ka monte l. Ou konprann? Kalkil teknik yo rete aprè pou n fè yo. Konsa ye, ou konprann? E nou pa met anpil pou pa gen yon lè w al bay, lè w pral mete, lè w pral konprese li pou pa debòde tout anndan bouche orifis ki pa t sipoze bouche, ou konprann? Se konsa nou. Sa vle di m ap fè yon ti kout. Wè, sa vle di sa ka la m ap mete, wè, mato. Mato, mato jan nou rele l an Ayiti a, mato valv. Mato valv. Sa vle di m ap monte tèt silenn nan la. Si yon moun ka konprann, konprann. Mwen di nou sa deja, eksperyans k ap fèt. Epi, jan m te demoute l la, m ap moute l konsa pou m wè si machin nan p ap pati. Konprann? M gentan mete tout sa yo la, konprann? Men kote m mete l, tankou blan m mete li, wè li? Konprann? Ou mete lè w sere bagay la pou silikòn nan pa gaye tout kote, konprann? Lè w met sil la avèk yon ti silikòn tou mèg, ou met yon ti silikòn tou mèg, ya. Lè m fin monte tout sa yo la, m pral montre nou. Nou pa di se pa vre. Ya. Pandan m ap monte l la la, m fè yon remak e m ap pataje l avè nou. Èske w wè ti twou sa yo? Ba sa a, gon jan pou fouye l, twou sa yo p ap pòte. Se sa k pral fè w konnen ke ou mal mete l. Fòk ou vire ba a la epi w ap fouye l. Kou w fouye l wè twou yo pòte, konnen baton chokola. Nan ka pa m nan, ou ka kalibre tèt silenn nan depi atè. Se Se sa m pral fè la. Kalibre tèt silenn nan depi atè, gon jan pou mete abrakam lan. Abrakam nan, nan dènye sa, piyon an, li sipoze bay anlè dwat nan tèt sa. Depi w mete l dwat anlè sa, paske lè w dezalme abrakam nan, kounye a lè w ap monte l, se pou w mete l konsa. Dènye piyon an, pwent lan ap bay vè anlè dwat. Epi sa a menm ap bay dwat, yon ti jan dwat nan sa la. Imedyatman w mete l konsa, w ap gade w wè admisyon, eskape, epi admisyon, w konprann, eskape. Sa vle di w ap gen, w ap gen 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Sa vle di la yo, e sa, e valv sa yo ou pral regle. Apre lè w fin regle valv sa yo, epi w ap vire l ankò pou fè yon demi tou. Yon demi tou nèt, yon demi tou. Ou pral fè sa, pwen sa vin anba la. Epi w ap wè sa yo vin lach. Ou wè gen yon rèd la, malgre yo deboulonnen nèt. Sa vle di la, e konsa. Jan nou te anonse li, e jodi a se gran jou a. E ke mwen te pwomèt nou sa, ke men blòk motè a. E ke m ap ba l yon ti pwòpte la, yon ti limpia, ou konprann, fè tout ti jwen yo. E ke mwen t al bay rektifye chanm silend lan, wè, men yo. M t al bay rektifye li, ou konprann. Sa a, e si n ap gade la, m te pwomèt nou ke se mwen k ap monte motè m, k ap fè motè m, k ap fè eksperyans mwen. Ou konprann, jan nou wè l la, men ni, wè li. Sa vle di se yon ti gaz m ap ba li la, m ap pwòpte l. Epi, men chanm silend lan. Jan m te pwomèt nou, m ap fè motè m, m dezame l, m ap alme l. Kòm di m, m demoli motè a, m retire tout bagay ladan l, epi m ap remonte l ankò. M ap gade mwen menm avèk eksperyans mwen, avèk entènèt la, si mwen menm m pa ka monte motè m epi pou m fonksyone sou li libelibè. An nou rete, ann swiv. Bonjou. Jan m di nou an, jan m te pwomèt nou an, e jodi an se gran jou a, le jour J. Paske mwen te di nou ke mwen menm, m ap monte motè m pou kò m. M pa janm ale nan yon garaj mekanik, sèlman m te gen yon patnè mwen, lè m te Ayiti, ke m te konn ti chita bò l lè m te Ayiti. M ap salye bòs Sama sou track sa a, ou konprann, se la m te konn chita ap gade. Men m pa t janm konn manyen yon boulon. Dèfwa l konn di m kenbe kle sa pou li pou l ka vise yon lòt boulon anba, m konn fè sa. Men, afè chita, ou konprann, e ap gade, ap mande sa sa ye, non. M ap fè eksperyans mwen travay, e ke jodi a la mwen deside e monte ame motè m pou kò m. Jan nou wè sa, sa se te ame dezame nèt. Mwen k monte afè m pou kò m t al bay rektifye tèt silend lan, ou konprann? Sa e tèt silend lan kounye a la, m monte li. Ou konprann? Yo rele sa yo, ou konprann? Culatas de válvulas. Se una culata de válvula, e sa vle di kounye a m monte kulata a. Sa e valvul yo, válvulas yo. M monte li kounye a la. M gentan kalibre l, m gentan kalibre l tou. E jodi a la se nan blòk motè a m ye la, m pral ame blòk motè a. Konprann? E jan w wè m di nou an, e sou pe, m pral kòmanse monte li, wè li men ni, si nou panse l monte, wè li. M pral kòmanse monte l talè, epi wè. Kounye a la, mwen fini, paske m p ap ka kite videyo a twò long. Sa yo, ay kal byèl pou m mete nan bankada. Konprann? Motè a, ap mete yo. Sa a chita. Konprann? Ay dezyèm nan. Ou gen dwa wè sa sou mwen. Men, m Men, pa panse se nan yon garaj mwen ye la epi m di m pa t konn anyen. Sensèman, moun ki konnen m pa t konnen m mekanik. Mwen se bòs elektrik. M fè plonbri tou. Konprann? M konn soude. M gon videyo sou paj la ke m ap soude. M travay nan kay tou. Nan peyi etranje fò w polivalan, sinon w p ap rete yon goud pou jere moun Ayiti. Nan sa w ap gen pou sèvi, nan sèvis sa gen pou ba ou. Motè sa a, pou moun te fè l pou mwen, pou moun te ajiste l pou mwen, li mande m kòb mwa travay mwen. San m poko achte pyès. Omwen fò m ta fè 2, 3 mwa travay pou m ta achte pyès e peye moun bòs mekanik pou fè l pou mwen. M di, e e, ti motè sa a m wè pa m sou li. M pa pral peye tout kòb sa a, mwen menm m ap wè si m p ap ka fè eksperyans mwen avè l. Se yon eksperyans m ap fè, e si toutfwa motè m mache, m tou fè chantye, m tou fè tayè mekanik. N ap rete swiv, m pral fè yon ti kanpe videyo a pou l pa twò long. Paske m ap bezwen espas pou m ka fè lòt videyo. Chak lè m rive nan yon etap ki nesesè pou piblik la konnen, m ap fè nou konn sa. Se te Chrisnel Brésil pou yon eksperyans solo. Bon, nou rive nan pati kote pou nou mete vilbreken an. An bon panyòl, yo rele sa siwenyal. E fòk ou siye siwenyal la byen, fòk ou siye vilbreken an byen. Pou pa gen okenn ti metal, ti wòch, ti kras. Paske bagay sa yo pa fonksyone avèk kò etranje nan mitan yo. Sinon, l ap fucked up motè a. Byen siye l avèk yon twal ki pwòp. Epi pou mete l. Gen pati sa a ki fòk ou pa mete l envès. Kòmsi ou gen dwa fin tòk motè w, se lè w gade w wè vilbreken w envès. Ou gade w wè w mete l tèt patye. Kounye a kisa w fè? Ou sipoze gade pati sa a avèk pati sa a, se li ke w pral vise e pou mete transmisyon an, mete tout disk klòch, bagay sa, disk klòch la, transmisyon, e lè w pral vise yo. Ay nan bouda motè a sa rele. Men tèt motè a, pati ki long nan. Anben, kisa w ap fè? W ap wè nan pati sa gon, sa rele ponp dlo a. L ap sipoze toujou mete nan sans ponp dlo a. Wa, mete l. Ba. Mete l. Sèlman, fòk ou toujou stil mete yon ti grès ki pou ede pou lè motè a va fè premye vire l, pou l pa vire fè sou fè, pou l pa kraze, pou l pa manje e kal byèl yo, nou rele isit la metal de biela. E ti pyès sa yo, depi ou monte motè a, ou fèmen motè a san yo menm, ou pral tande vilbreken an pral gon je lòk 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 lòk, sa vle di li pral gen je. Se li ke ou mete pou ajiste vilbreken an pou l pa fè je sa, ou konprann, pou l pa fè je, pou l pa mouvman, pou l pa mouvmante konsa. Sa vle di depi ou pa gen kontwòl sa yo, ou ta bliye mete yo, e ouvè motè, remete. Ou konprann? Ou mete l konsa. Ou konprann? Chak pati gen bò pa l. N ap moute motè a ansanm tonton! E jan w ka wè li, sa vle di w ap wè lè w ap demoute pyès ou fò w make yo, ou wè li? Fò w gade pou w wè. make yo avèk yon kitèks, bagay kèlkonk ki p ap soti. E chak sa yo gen yon nimewo. E nimewo w ap wè li gen 1 rive jiska 4. E w ap wè chak tou gen yon sans flèch pou mete bankada yo. Wè sa yo bankada. Byen la bankada pou mete pou ka asire w ke vilbreke an e li k pral kenbe vilbreke an nan plas li. Ou konprann sa m di w la la? Sa vle di men chak gen yon nimewo epi gen yon sans flèch pou mete yo. Piga w fè, piga w mete yo len nan plas lòt oswa ou chanje, ou entèpoze yo. Depi w entèpoze yo, pwoblèm nan motè. Sa vle di, tout sa k ap di yo la, ou pral di m se paske m mekanik. Men non, m jis pran yon semèn, 2 semèn pou m fè tèt mwen sou entènèt. Fè rechèch, epi gade ti YouTube mwen tou, nèg k ap fè lage videyo kòman yo fè sa tou, epi mwen m ap aprann, paske sa k fè yo di w, ou ka aprann online. Pa kenbe entènèt la sèlman pou w ap gad chawa pete, pou w ap gad boum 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 boum, chekwèl, chek dada, ou konprann? Epi pou w ap gad foto XX tou, w ap pete tèt ou pou granmesi. Men pito mete bagay nan tèt ou pou lè 4 la mare 14, pou konn sa pou fè. Paske motè sa kraze. Si m moutre nou pye piston an, m pral moutre nou kòman piston an te moulen anndan kal piston an. Men, sa yo e kal piston. M panse nou ka wè sa, kal piston an. Sa e, wè. Men kòman piston an te ye anndan chanm silenn nan, moulen. Men la, se e tèt vav sa k kase. Tèt vav piston 1 an ki te kase. Premye piston. Wè li? Sa vle di fò refè. Sa vle di si w pral refè yon motè konsa. Pa ti kòb non piti. Pito, e sa k fè w wè dèfwa machin nan tou nèf wè y ap vann li an. Depi ba w pàn motè isit, fòk ou gen ren. Men ou pa konn anyen nan mekanik. Men m pa t konn anyen non, men m fè tèt mwen. Pandan peryòd sa pou m wè si m p ap aprann, si tèt mwen di vre. Se sa k rele entèlijans ayisyen an. Depi nou wè fò nou fè l. Depi w fè l fò n ka fè l. Menm jan avèk yon nèg ki konn di sa, depi w fè l fò n fè l tou. Depi w fè l nou ka fè l. Li konnen wi. M p ap di l se Bòs Ben, men Bòs Ben konnen. Men li tou. Moman verite a ye. Wè sa yo, basura. E jan m te di nou an, fòk ou triye kisa ki prale avan oswa apre. Ou konprann? Sa e pou chanm 1 an, chanm 1 an. Sa va. 4, 2, 1. Men, men 1 ou mete l konsa. Li tou genyen kal byèl li anndan l. Epi ou just mete l. Men anvan w mete l, m sijere w tanzantan pou w mete yon ti lwil. Paske se lwil sa ki pral ede motè a lè l pral fè premye demaraj li, pou l pa kraze, pou l pa moulen metal sou metal. Pou l gon ti glisad pou l antre. Nou konn bagay yo. Lè bagay la pa gon ti glisad, l ap mal pou l woule sou li, l ap mal pou l vire sou li. Ou konprann? Lwil la enpòtan nan tout bagay. Ou bezwen bon sèvis. Bon, m gade si sans flèch mwen nòmal. Li nòmal. M ap vise. Nou gentan wè sa m ap fè a. Se yon fason pou m ka fè pi rapid. M pral koupe videyo a pou l pa twò long. Rete, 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 swiv, swiv eksperyans sa. Bèf pou a, savann pou a. Li kraze, pa gen moun m ap bay kontrandi. Si w pa gen materyèl sa, ou pa ka fè motè, ou pa ka fèmen motè. Se sa ki pral di w men a kantite newton mèt pou vise boulon. Ou pa vise boulon an youn plis ke lòt. Yo rele sa in English, torque wrench. Yo rele sa torquímetro. Torquímetro an espanyòl. Bon kreyòl la rele w tòk. Sa a, w ap wè l gen pakèt reglaj la a pou w ka konnen a ki kantite w ap bay chak boulon menm kantite a. Chak lè l rive sou kantite ou dezinye pou bay chak boulon, l ap fè kèp epi w lage l ou pran yon lòt. Toutotan ou tande boulon an poko fè kèp, sa vle di poko rive sou mezi pa l la. E la w ap regle. Lè m pral fè bon tòk la la, m ap fè w konnen. Sa se yon torquímetro medio. Tout sa ou oblije achte yo. Chaje. Mekanik la pa bon mache vre non. Rete la. Ann swiv avè m eksperyans la. Anrejistre yon videyo. E jan nou wè a, se tòk la sa, nou kòmanse. An premye pati, m gen pou m ba li 30 liv pye. Kòmanse, w ap kòmanse nan mitan, apre sa w al sou kote, epi w tounen la. Ou konprann sa m di w la, nan mitan, sou kote, konsa. Ou kòmanse konsa. Ou konnen bagay, ou konn kòman bagay yo fèt. E ou konnen se pa yon garaj, se nou k ap fè eksperyans nou. E Sa ka rive yon ti jan difisil pou nou jwenn kèk pwen fiks. Ok. Sa nou jwenn yon pwen fiks. Se pou sa m di la. Ou konprann? Wè li? Depi w tande fè kèk kèk, lage l. Pa manyen l ankò. Sa vle di li rive nan dènye degre a. Nan degre ou te ba li a. Wè li? Wè li? Wè li? Ou tande? Depi w wè l, depi w wè l, ou lage l. Sa vle di l rive. Apre sa, ou pral fè, paske se 30 liv m ba l la, n ap ba l 50 la. M ba l 30. Apre sa, m pral ba l 40, jiska rive pou 50 liv, epi m poze la. Si la nou toujou ap mache wè li, nou boule byen swa, a li tèt frèt. Se konsa bagay yo ye. Nou ka remake l, m ap pote tout bagay pou nou la. Sa se metal, sa yo rele sa kalbyèl nan bon kreyòl la. Yo rele l an bon panyòl metal biela. M ap chanje yo la. M gentan met nèf yo. Men ansyen ki te ladann yo, w ap wè pa gen menm figi. Ou konprann? Yo griji. De ansyen sa yo. M ap pote videyo sa pou nou, pou m ka montre nou. E nan menm pwosesis, eseye monte motè m pou kò m. Tchaw! Jan w ap gade l la la, gen depans ki fèt. M pa t gen zouti sa yo, m oblije achte yo. Sa se yon près piston. Yo rele sa compresor de anillo. Compresor de anillo, e pou piston, pou lè w ap antre piston an, pou lè w ap antre e pou ka konprese bagay sa yo, paske si ou kite yo konsa, a dwèt ou pap ka antre yo byen nan motè a. Fòk ou gen konpresè sa pou mete l nan tèt sa epi pou ka antre motè, pou ka antre l nan motè a. Sa vle di gen ti depans ki fèt. Ou konprann sa tou? Tout pyès sa yo bagay tou nèf ki ye la. N ap jere sa. Nou ka wè l la la, nou mete piston an. Nou gentan mete premye a. E ke nou gentan mete près piston an, w ap wè li. Epi n ap fè yon ti bat. An sèk n ap bat li. Pou youn pa rantre anvan lòt, ou konprann? Yon ti frape avèk yon ti bagay ki p ap domaje piston an, ou konprann? M pa konn si w wè, ou konprann? Imedyatman l antre, w ap wè près la fè li delibere. Sa vle di, piston anndan. Depi piston anndan, ou konnen. Ou konprann? W ap wè bagay la ouvè. Epi l kite piston an anndan. Nou konprann bagay yo. Avèk Reyalite Kache n ap swiv kòman sa ye. Depi w fè l, fò n ka fè l tou.